Amis des hommes dans le Seigneur, la grâce de Dieu soit vous multipliée. Nou salye prezans Bondye trè fò nan lavi w jodi a, ou menm ki ankò vivan, ou menm ki ankò egziste. Nou salye prezans Bondye nan lavi w. Ou menm chak fwa ki sòti e w rantre, chak fwa w kouche w dòmi, mwen salye prezans Bondye nan lavi w. E w dwe leve men w pou remèsye Bondye. Ann al priye ansanm pou n kapab pote la parole de Dieu. Amour de Père de gloire, Papa m ki pli wo nan syèl la e ki merite tout kalite lwanj e konpliman. Pap janm gen tankou w Senyè, pap janm gen avan w Senyè. Ou se le kòmansman e dènye. Senyè, lanmou w ale pi lwen pase zetwal e l jwenn tout moun ki te fin pèdi. Mwen remèsye w d'une façon spéciale, Sè Dieu. Maten an m pa gen mo pou m ta fin remèsye w. Nan lè sa a, Dye, m pa gen mo pou m ta fin remèsye w pou grandè favè w fè anvè mwen menm e fanmi m, e chak moun ki ankò vivan, espesyalman malad yo, Dye, w toujou vizite lopital yo. Gen k pa menm ka al lopital, Senyè, men w toujou ba yo swen kote yo kouche lakay yo, Dye. Gen se nan lari yo ye, men syèl la toujou voye moun sou wout yo. Mèsi anpil bon Jezi paske w fidèl, ou bon, e m rekonèt ke w bon pou mwen. Mwen rekonesan ke w bon pou mwen Jezi. Mèsi pou chak moun ou toujou rann vizit, chak fwaye, chak fanmi, chak malad Seyè Dye, chak pòv, òfelen, òfelin yo Dye, ou toujou vizite. Ou se yon Dye damou, ou se yon Dye de glwa, ou se yon Dye de viktwa papa. Mwen renmen w anpil Jezi. E m vle rete konekte ansanm avèk ou pou jiskaske twonpèt la sone. Sa fè m kontan Senyè paske w di nou konsa, lè nou fèmen zye sou latè, nou pral resevwa kouwòn ou te rezève pou nou an. Men se moun ki mache dwat, se moun ki fè lavolonte, se moun ki pa gen kras anba zong yo, se yo menm k ap resevwa kouwòn sa a. Ede nou Senyè, chak moun k ap fè efò, ki vle resevwa kouwòn nan, ede nou Pè, ede nou Senyè, nou pral prezante kòm pòt pawòl ou amou. Fè chak moun ki tande pawòl sa pou l beni o non de Jezi Kris. Amèn. Frè e sè dan le Senyè, nou retounen pou n pote la pawòl de Dye, nou prezante pòt pawòl de Dye. Nou gen yon trè bèl sijè nou vin trete ansanm avèk ou maten an. Ou nan lè w ap tande l, ou nan lè w ap wè videyo a. Nan lè w ap tande mesaj sa. Sijè nou vle trete ansanm avèk ou, se larepantans. Qu'est-ce que la repentance? Larepantans, sa k fè gen larepantans pa rapò gen moun ki rebèl. Gen moun ki retounen. Gen moun ki ale nèt. Larepantans, se chak fwa ou kite wout limyè a, ou antre nan tenèb, ou retounen, ou retounen vin jwenn Bondye, sa vle di larepantans. Larepantans. Nou vle prezante w sijè sa maten an. Larepantans, qu'est-ce que la repentance? La repentance se le regret du péché. Lè w regrèt peche w fè a, ou retounen vin jwenn Bondye. Sa vle di larepantans. Ou repanti. Ou sonje w te fè yon peche. Ou sonje sa w fè a mal. Ou repanti. Amòs 5 vèsè 4. Kote Senyè ap di, kote Amòs ap anonse, retounen vin jwenn Senyè a. E w ap gen lavi ki p ap janm fini an. Sa k bon pou jodi a, se pou repanti, se pou retounen. Chak fwa yo di w repantans, a vre di kote w ye a, se pou kite l, pou retounen vin jwenn Bondye. Retounen vin jwenn mèt ou, kote w ye a l pa pou ou. Lè w repanti, se lè ke ou kite limyè, ou tonbe nan tenèb, w al fè de salte. Ou dwe retounen, kite salte a, ou vin jwenn Bondye, lè sa ou repanti. Men anpil moun pa vle retounen. Anpil moun rete nan salte, nan voksal, nan vye bagay lèd. Yo pa vle repanti. La repantans se lè m fè yon peche, m regrèt peche a m fè a. Ou dwe regrèt yon peche ou fè. Chak fwa ou la ou pa janm egrèt peche ou fè, ou poko vin a la repantans. Repanti. Retounen a la repantans. A Mak 5 vèsè 4, li di w si w pa repanti, ou p ap sove e ou p ap gen lavi etènèl. Nou wè anpil moun ki kite limyè, yo antre nan tenèb, yo fè tout salte, yo pa vle retounen a la repantans. Jezi Kris ap rele w, retounen a la repantans. Gen plas pou ou pou retounen a la repantans. Men si w kite pòt la fèmen pou ou, sou ou, ou p ap ka repanti ankò. Talè konsa, p ap gen afè repantans. Paske depi jou a rive, kèlkeswa jan sa te ye, ou p ap gen plas pou ou ankò. Pwofite repanti jodi a pandan ke ou jwenn posiblite ou ka repanti. Lè w repanti se lè ke tout sa k te nan men w ki pa pou ou remèt li. Mari k nan men w lan ki pa pou ou, menm ke l ba w bon sèvis men li pa pou ou, se pou w remèt li. Lajan k nan men w lan li pa pou ou, se pou w remèt li, se prete w te prete l, oubyen se vòlè ou te vòlè l, remèt li. Pou w kapab gen lavi. Fanm ki nan men w lan, li pa pou ou. W ap plede ban mouche l, kouche l, li pa pou ou. Li di, ou di l ba w bon sèvis vre, men li pa pou ou. Gen yon pakèt voryen k ap di fanm deyò pi dous. Fanm deyò pa pou ou. Se remèt li. Pou w kapab retounen vin jwenn Bondye. Pou w kapab repanti. Fò w egrèt sa w fè a. Sa w fè a fòk ou wè l mal. Si w pa janm egrèt lè w fè yon peche pou w di, m egrèt m fè peche sa a, ou p ap janm repanti, ou p ap janm sove tou. Retounen a la repantans. Sa k nan men w nan remèt li. Ou fè 5, 6 an nan peche, epi ou pa vle retounen a la repantans, degaje w retounen a la repantans. Si w pa retounen a la repantans, ou p ap ka antre nan peyi syèl la, ou p ap ka resevwa kouwòn ki rezève pou ou a. Gen yon kouwòn ki rezève pou ou. Men retounen a la repantans. Sa k nan men w nan, al remèt li pou retounen a la repantans. Anpil moun tonbe nan lari. Anpil moun kite levanjil nèt y ale. Anpil moun abandone lafwa. Men lè w abandone lafwa, li mande pou w repanti. Li mande pou w retounen vin jwenn Bondye. Amòs, pwofèt Amòs ap anonse, li di retounen. Sa k fè l di retounen? Paske gen anpil moun ki abandone peche. Anpil moun ki pati. Anpil moun ki abandone lafwa. Se retounen pou retounen vin jwenn Bondye. Repanti pou vin jwenn Bondye. Se sa la repantans. Kite sa k nan monn nan. Bagay ki nan monn nan li pa pou ou. Mesye k nan monn nan, menm ke li t ap ba w bon sèvis, se remèt li, li pa pou ou. Fanm ki nan monn nan, menm ke l ap ba w bon sèvis, li pa pou ou. Sèvis l ap ba w la, se li k ap mennen w nan lanfè. Li p ap mennen w nan paradi. Se pou remèt li. Li pa pou ou. Se pa pa w li ye. E vòlè ou ye paske sa k nan men w nan li pa pou ou. Madam, ou se yon vòlèz paske gason k nan men w nan li pa pou ou. Imajine ou pran nèg la nan men yon lòt ti malerèz ou mete l nan lari l ap soufri epi ou menm w ap kale kò w w ap byen ou di w ap byen pase, dyab k ap manje w si w pa remèt nèg sa a. Si w pa remèt fanm sa mesye, dyab k ap manje w. Ou pran fanm nan nan men zanmi an, e poutan mwen a zanmi sa nou te trè byen. Nou te de bon zanmi. Nou t ap manje bwè ansanm. Ou pran madanm li nan men l. Si w pa remèt li, dyab k ap manje w. Ou pral brile nan lanfè. Ou pral fè tout tan w, w ap brile nan lanfè. Repanti. Se sa Labib mande w, se pou w retounen a la repantans. Sa k nan men w nan li pa pou ou. Ti kras anba zong p ap antre nan syèl la. Anpil moun di pwoblèm fè yo fè salte. Pwoblèm fè yo jwenn yon nèg, pran, antre anba yon nèg yo pa t vle antre. Siti moun k ap travèse peyi blan yo, moun k ap vwayaje nan peyi blan, yo rive, yo sèlman brikole ansanm avèk yon nèg. Yo pa bezwen konn si nèg la te gen madanm li Ayiti, si fi a te gen mari l Ayiti, ki mizè mari a te pase pou l te voye l pati. Men lè rive, li jwenn moun nan li brikole ansanm avèk li. Li pran moun sa a kòm se yon moun lavi etènèl, se yon moun Kris te chwazi pou li. Enben, se pou remèt moun sa a. Ou pa gen pwoblèm pou di l, monchè, ou te pase anpil tan ansanm avèk mwen, ou te pase de moman avè m, ou te ede m nan sitiyasyon m te ye. Men mèsi pou tout moman ou te pase ansanm avèk mwen yo. Al jwenn madanm ou, al jwenn mari ou, ou menm pou reprann plas ou. Pa kite pòt la fèmen sou ou. Repanti. Si w kite pòt la fèmen sou ou, l ap pi di. Kite peche. Ou viv nan peche twòp. Ou renmen peche twòp. Li lè pou w abandone peche. Pou reprand lafwa. Li lè pou rayi peche, men pou reprand lafwa. Si w ap gade bagay k ap travèse lemond jodi a, nou wè lemond tounen yon dezè. Se kòmsi lemond san mèt. Sa fè pou w ta pa konprann nan ki tan w ap viv. Pou w pa ta rete nan peche ankò. Sa demoutre w jou sa, jou sa yo k ap vini la, bagay la pral pi di. Ou menm pandan 2021 sa, m pa konn kisa w vle fè. Èske w vle rete nan salte w ye a toujou? Èske w vle rete avè nèg ki nan monn nan toujou? Èske w vle rete avè fanm ki nan monn nan toujou? Èske w vle rete avèk bagay ou te vòlè a? W ap plede vòlè bagay moun, epi w ap pouse lestomak ou, al remèt li, repanti. Jezi Kris ap rele w. Apre sa ou p ap gen lavi. Paske l di nan Amòs, nan Amòs 5 vèsè 4, retounen vin jwenn Senyè a, ou kapab gen lavi. Men ou p ap ka retounen avèk sa k nan men w nan, ki pa pou ou a. Pou w retounen, fòk ou kite tout sa k pa bon, tout vye peche w te konn fè, tout sa w te konn fè ki mal. Fòk ou kite pale moun mal, fòk ou kite ipokrizi, fòk ou kite inyoran, fòk ou kite adiltè, fòk ou kite fònikasyon, fòk ou kite vòlè, fòk ou kite pale moun mal, fòk ou kite prete san remèt. Se lè sa ou kapab retounen. Zanmi an debare w lè w nan nesesite, depi l fin debare w, ou wè l bon pou mouri. Repanti. Ou pran bagay moun nan, lè fini, sa k pi bon se touye l. E l pa t pou ou. Repanti. Fòk nou aprann abandone peche. Pou nou reprand lafwa. Pa kite pòt la fèmen sou ou. Zanmi m, ou menm k ap tande m, pa kite pòt la fèmen sou ou. W ap egrèt. W ap egrèt. Lè jou a rive, p ap gen repantans ankò. Repantans la pral fini. Si w pa degaje w, si w kite mwa sa a pase, ou kapab egrèt paske w pa konn kilè w ap mouri. Si w kite lamò jwenn ou nan peche, w ap egrèt. Ou ta di w gen tan toujou men w pa konn kilè w ap mouri. Sa k pou di w e pa jodi a w ap mouri? Sa k pou di e pa pandan w sòti w ap mouri? Sa k pou di w se pa pandan w kouche w ap mouri? Repanti konvèti. Jezi Kris renmen w. Jezi renmen w. Li te vin mouri pou ou e l ap retounen vin chèche w. Degaje w pou w kapab resevwa kouwòn ou. Kite peche, abandone peche. Que le Seigneur vous bénisse. Se te frè w Roger Stal.